Sa k ap fèt, sa k ap fèt. M ap big up tout jèn talan, ou konprann? Tout moun ki gen talan nèt. Aktyèlman nou nan studio RTMS lan. M ap raple tout atis nèt. RTMS Media gon lòt bagay n ap prepare la, so. Depi w gen talan, ou wè sa m di w la, chache jwenn ansanm avèk staff RTMS Media. So, RTMS Media la pou tout atis, ou wè sa m di w la, pou tout moun ki gen talan, pou tout jèn k ap fè sa k pozitif. On fwa w bezwen antre an kontak ansanm avèk staff RTMS Media, gen 2 nimewo w ka kontakte. Pou Ayiti, w ap kontakte 46 97 30 42. Pou New York, w ap kontakte 631 507 99 24. Ou ka ekri nou sou WhatsApp. E se si w ka follow RTMS Media sou Instagram, ou konprann, abòne avèk chanèl lan sou YouTube. Ou ka follow nou sou Facebook tou, ki se RTMS Media. Trè senp. So, sa n ap gade la, n ap prepare yon seri de bèl show ki pral ede yon pakèt atis sou YouTube. Nou pral poste tout show sa yo nèt. So, se yon travay malè n ap fè. Staff RTMS Media anpil kote nan yon pakèt lòt peyi. Ou konprann? Espesyalman an Ayiti. Tout jèn atis yo prepare nou. RTMS la n ap travay kif, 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 kif. So, tout talan ap gen chans pase. M konnen gen yon pakèt atis ki fè yon seri de bèl mizik. Ou konprann? So, mizik yo pa janm jwenn respè yo ta sipoze jwenn nan. Men RTMS, m pwomèt ou, pral ede sa pase ansanm avèk ti mikwo sa nou wè la. Sa vle di nou pral vwa pou tout sa k pa gen vwa yo. So, m pa bezwen esplike tout pwojè yo nèt. RTMS Media, n ap frape, jan m di w lan, monte sou Facebook kounya, tape RTMS Media, monte sou YouTube, tape RTMS Media, monte sou Instagram, tape RTMS Media, swiv travay lan, epi tou nenpòt atis lan ki bezwen pwomosyon, just rive sou nou. Nimewo yo pa lòt ke 46 97 30 42. Trè senp, 46 97 30 42. Ou ka ekri nou tou sou WhatsApp nan 631 507 99 24. RTMS pou tout yon mond. Tout atis sipoze benefisye de travay sa. Respè, one love, à la prochaine.